Bonjou, bonswa. Si se maten n ap gad videyo sa, bonjou. Si se apremidi, bonswa. Fanatik mwen yo, na eskize m paske m te fè yon ti poz. M ap vin ak yon nouvo feyton pou nou la, k ap kuit nan kwizin nan, ki rele Lanmou rann mwen avèg. Miranda, w ap pale de lanmou rann ou avèg, Menni, depi maten w nan kay menm manje w pa fè. Bon, menm manje w pa fè lanmou rann ou avèg. E w ap, ou p ap sispann pran kou. W ap toujou ap pran kou. Men w ap toujou pran kou. Bon mezanmi fanatik yo se jan nou tande l la. Miranda ap di lanmou an li avèg depi maten m sòti, men manyen l pa prepare kite pou mwen. Wè sa m di w la? Li pa prepare yon ti manje menm kite pou mwen e lanmou rann li avèg. Kòman lanmou pral rann ou avèg? Di m. Si w p ap fè anyen nan kay la menm manje w p ap fè. Bon fanatik yo se menm pawòl sa n ap tande a. N ap pedale pou ou, nou gon nouvo feyton k ap kwit nan kizin nan la, nou pa konn nan ki dife, e nan, o mwen nan kote ye la, retouf la ap boule wi, ay desann dife anba l non. Nou gon videyo k pral vini pou ou la, konprann, sa vle di la, pataje, abòne, lè nou vini ak feyton an sou ou, fanatik yo, se yon ti bagay trè senp. Nou te fè yon ti poz, gen yon ti enkonvenyan ki fè nou pa t kontinye sou feyton an, men kounya la nou pral vini ak nouvo videyo sa pou ou. Ki pral fè w ri anpil, ki pral pran leson sou beton an, m kwè n ap renmen l. Nou pa ka pa renmen l. Men Milanda m di w fò w chanje mantalite a. Apati de jodi a, si m soti ankò m pa jwenn manje, lanmou p ap janm sispann ba w kou. Paske chak jou m pa ka pran yon kwizin m ap kouri ladan, ouvè frijidè, enben m anyen w pa fè. Wè, frijidè, anyen. Galon djo boule fini, enben w pa gen chans nan lanmou, pa gen anyen.